M ap pwofite salye près pale, ekri, televize. Non pa m se Richard Dorcély, PDG Richard Magazine, jounalis k ap travay nan Radyo Max FM. Jodi an, m kontan pou ke mwen fè ti pale sa a devan laprès, akonpanye de konfrè sa yo ki sou tab la ansanm avè m. Nou konnen yè dimanch lan, pandan final Konpa Lens Piscine lan, enben, mwen ta pral rive viktim anba men plizyè polisye udmo aprè yon ti pale ke mwen te genyen avèk polisye ki rele Tchoviles, ke tout moun konnen sou non Djaz, epi Sèj Louis, ke tout moun konnen sou non Sègo, ki te nan baryè rantre Pak Level. Pandan mwen menm, mwen fè pati manm k ap òganize konpetisyon an. Enben, mesye yo te bloke m, yo te anpeche pou m rantre pandan m te gen yon moun ki akonpanye ansanm avè m. Enben, se de la, mesye sa yo te di, depi m retounen sou teren an, y ap maspinen m, ke yo fè, yo bay lapolis lòd, enben, mesye yo kraze tout kòt mwen a kout makak, nèg yo ban m kout kas, nèg yo ban m kout zam, e lè nèg yo pran m, yo mete m nan machin pou yo pran direksyon komisarya Senmak, nèg yo di, kòm se jounalis komisè ke mwen ye, enben, lè m rive nan komisarya a, m a wè sa. Enben, lè m rive nan komisarya a, choz di choz fèt, enben, nèg yo pran zam nan, se lè sa a, nèg yo bat mwen tout anba ti vant mwen, nèg yo ban m kout zam. Se yon lòt ajan ki nan Krèm e Ble ki mande sekou pou mwen. Enben, menm polisye udmo sa a, li fè presyon sou chèf de pòs lan pou l di fè dosye pou misye epi mete misye nan depo e pou m wè ki moun k ap vin lage l. Yon lòt kote, polisye udmo ki pa afekte nan vil Senmak, ki repon o non de Tchoviles, ke tout moun konnen sou non Djaz lan. Premyèman, misye se yon polisye transfere ki gen plis ke 6 mwa depi l p ap travay Senmak. Enben, misye pran plezi l nan tout aktivite k ap fèt lavil la, met inifòm sou li, vin bay sekirite, vin kreye dezòd. Enben, misye di klè, si laprès di yon bagay sou sa ki rive m, enben, li menm, l ap pran foto m, li pibliye sou tout gwoup lapolis pou ke li di mwen se jounalis k ap fè foto pou gang. Enben, se sa ke misye li menm, li di e li pran plezi l, li mete l nan stati l pou ke li di klè ke mwen se jounalis k ap fè foto pou gang. Enben, misye di, nenpòt kote l jwenn mwen, nenpòt kote l kwaze avè m, sa p ap rete konsa. Enben, jodi a, mwen klè, mwen livre vi m nan men Tchoviles ke yo konnen sou non Djaz avèk Serge Louis ke nou konnen sou non Sègo ki fè tanpèt Baltimore pase nan tout seleksyon nasyonal yo. Enben jodi a, mwen remèt lavi m avèk 2 mesye sa yo epi ansanm de polisye udmo ke nèg yo te itilize pou bat mwen sou Pak Level devan tout moun, imilye m pou fè kwè ke mwen pa gen aksè pou ke mwen rantre nan Pak Level pandan dewoulman chanpyona a avèk kenn moun, pandan m se responsab e kominikasyon nan komite ki t ap òganize a. Mèsi. 4. E nou salye tout medya an liy yo, e laprès an liy, televize, ekrit. Jodi a, nou se Elusca Wilner, sekretè jeneral APDZSM. Donk nou pa san savwa ke Richard Dorcély li te viktim de bastonad udmo nan baryè Pak Level de Senmak. An kalite sekretè jeneral asosyasyon an, nou konnen Richard se manm APDZSM. Donk jodi a nou dwe di sa k ap pase e polisye ki la pou bay sekirite avèk laprès, paske pa bliye n ap travay de konsè avèk lapolis, se lapolis ki dwe akonpanye jounalis yo. Donk jounen jodi a nou pa konnen poukisa yon polisye pa rekonèt dwa ak pouvwa ou ankò chak grenn jounalis. Jounalis sa li tout moun konnen Richard Magazine an kalite yon jounalis k ap fè yon travay nòb nan vil la. E n panse ke sètènman jodi a nou prezan pou n denonse e fason ke mesye yo kenbe Richard Dorcélis, yo mal mennen li nan baryè Pak Level de Senmak e blaze kapasite l pa rapò avèk ansanm de pouvwa nou konnen n gen nan konpetisyon an. Dayè, Richard se yon manm k ap òganize konpetisyon an. Kèlkeswa pwoblèm ki te genyen, m panse se mesye yo ki te dwe akonpanye Richard pou yo ba l tout swen ki nesesè. Men kenbe l bat li poutèt yon altèkasyon sa a, nou deplore l e se sa k fè n ap mande avèk CP an pou yo mete Udmo yo, Tchovilès, a la dispozisyon lajistis pou ke limyè li fèt sou dosye sa a. M se André Guerdy, tout moun konnen kòm jounalis, PDG Chache Konnen Media 2035. Jodi a nou prezan an siy de solidarite avèk konfrè nou, jounalis Richard Dorcély ke tout moun konnen sou non Richard Magazine ki viktim ayèreswa nan Pak Levèl kote yon gwoup polisye ki te mandate pa mesye Tchovilès ke tout moun konnen sou non Djaz te maspinen, bastone, kraze tout kòt Richard kout zam e paske Richard t ap antre nan Pak Levèl. Jodi a nou prezan pou nou denonse sa k pase a. Se pa premye fwa jounalis ap viktim nan vil Senmak. Anpil jounalis viktim deja anba men polisye, de moun ki agrese, de nèg ki fè presyon sou jounalis. Sa pa janm gen swit. Jodi a nou prezan nan non AMEA, nan non Alo Jounalis, nan non tout konfrè jounalis ki nan vil Senmak, nou vini pou n pote solidarite n, pou n di non avèk zak sa ki komèt nan vil Senmak. Lè nou konnen yo bastone yon jounalis, y ap kale jounalis, se yon atent grav avèk sa n te ka rele demokrasi nan peyi Dayiti. Jodi a, laprès senbolize sa n te ka rele libète lapawòl. Jodi a, si yon jounalis ka viktim, ki di yon lòt moun ki pa gen okenn tit ni kalite? Jodi a, polisye yo konsidere tèt yo kòm de bouwo. Deja, an oktòb 2024, konfrè nou te viktim, Emmanuel Felius te viktim sou Pak Levelt, kote l te sibi dè agresyon vèbal e fizik nan men de polisye, espesyalman CP sa ki la jodi a. Menm bagay sa rive 1 an aprè nan Pak Levelt. Polisye ki chwazi agrese Richard se yon polisye ki pa nan vil la. Se yon polisye ki transfere, jodi a ki jan l fè prezan nan Pak Levelt pou l ap agrese de moun. Se poutèt sa nou menm n ap mande jistis, reparasyon. Jan konfrè a sot di l, fòk yo mete polisye sa a dispozisyon lajistis. Fòk nou konn kiyès yo ye. Paske anpil fwa, moun viktim toujou gen yon bagay k ap fèt pou kase fèy kouvri sa. Fwa sa a, nou di non. Tout laprès dèyè do Richard Magazine, tout asosyasyon nan vil la fè yon sèl feso pou nou di sa k rive a l pa dwe rete enpini, fòk gen de jistis ki fèt, fòk gen de pouswit ki fèt pou Richard jwenn jistis e reparasyon. Nou di non, fòk jounalis dwa yo respekte nan vil Senmak. Mèsi.